Anpil kè kontan, anpil lajwa, anpil tristès tou. Nan moman sa a, genyen anpil moun ki avèk dlo nan je, ki gen yon dlo ki ap koule a chak fwa yo rive nan moman sa a. Genyen ki santi lavi a pa genyen sans pou yo ankò. Paske yo pèdi yon èt ki chè pou yo. Swa yo pèdi l kounye a, swa yo pèdi l pandan 1, 2, 3 zan, oubyen yo pèdi l pandan istan pase. Nan moman sa a, gen anpil paran yo tou, anpil, pou n pa di paran, gen anpil manman yo, kè yo pa kontan. Paske pitit yo pa valorize sa yo fè. Pitit yo pa valorize yo. Nan moman sa a, kounye a, aktyèlman la, ale gade sou stati zanmi w lan, ale gade sou pwofil zanmi w lan, ale gade sou Facebook, se moman sa a w ap wè moun ap di, kisa w ap di manman w pandan fèt la? Ki kado w ap fè manman w pandan fèt la? Se moman sa a, demen si Dye ve, w ap kontre avèk anpil moun nan lari, yo avèk manman yo pou yo al fete ansanm, yo avèk kantin pou yo pote manje bay manman yo si yo pa t rete ansanm avèk yo. Se moman sa a, yo prale lakay manman yo pou ale lave, bale, fè anpil lòt bagay pou yo. Pandansetan, gen anpil moun tou ki wè me ki mete manman yo sou stati yo, men pandansetan jou sa a, kè manman an pa kontan, jou sa a yo kale manman an swa avèk bouch yo, swa fizikman tou oubyen swa moralman. Fèt manman, depi w wè yon moun chanje ane, yo gentan konnen kilè fèt manman ap tonbe. Pandansetan lè fèt papa, se pa fasil moun sonje bagay konsa. Ou gen tout dwa w pou renmen manman w. Ou gen tout dwa w pou valorize manman w. Ou gen tout dwa w pou respekte manman w. Manman w rich, manman w pòv, nou yo tout yo se manman. Tout moun se manman. Pa panse manman w se pa li menm ki te ka manman w. Pa panse se vwazin nan ki te sipoze manman w. Non. Ou pa ka korije Bondye. Se moman sa a w ap wè anpil atis, anpil moun ap fè videyo, mizik pou di manman yo bòn fèt. Men pandansetan gen anpil nan yo tou, yo sou bòz. Yo pa renmen manman yo vrèman, yo pa renmen manman yo reyèlman. Depi jodi a, rive demen, gade anpil stati moun tou, w ap wè se tristès, se dlo nan je, kè pa kontan ki ap sou pwofil yo oubyen sou stati yo oubyen yo pataje. Paske pèdi yon manman, se pa yon bagay ki fasil. Ke a chak fwa ou rive nan moman sa, ou toujou genyen yon dlo. Anpil fwa, ou gen dwa gen yon frè ou yon sè ou yon kouzin, yon tonton, yon matant, nenpòt moun, yon zanmi w ki kite espas terès sa ki mouri. Lè ou rive dat li te fèt la, èske se fasil ou sonje l? Non, ou pa sonje l fasil. Manman an li menm li gen dwa sonje ke se dat sa a pitit sa a te fèt, li gen dwa sonje l oubyen papa a gen dwa sonje oubyen yon moun ki te la gen dwa sonje se epòk sa a pitit sa a te fèt. Si pitit sa a te la, li t ap genyen 2, 3, 4, 5 an, 10 an, men kòm li pa la, ok. Men a chak dat fèt manman an rive, ou pa t bezwen konn kilè manman an te fèt, ou pa t bezwen konn a kilè li pa t fèt, ou sonje avèk li kanmenm. Ke se yon non, se yon imaj ki grave nan memwa w. Ou gen tout dwa w pou renmen manman w. Ou gen tout dwa w pou fè sakrifis pou manman w. Paske manman w travay anpil. Èske ou konn kòman w te fè leve? Non, ou pa konnen. Premyè dlo ki te benyen w lan, ou konn kòman manman w te fè pran l pou l te fè, pou l te benyen w? Non, ou pa konnen. Manje ki leve w la, ou konn kòman? Lekòl ou ki peye a, èske ou konn kòman lekòl ou peye? Non, ou pa konnen. Manman w ki pèdi yon grenn dwèt la, èske w konn kòman? Non, ou pa konnen. Manman w ki sou beki a, èske ou konn poukisa ke l sou beki a? Ou pa konnen. Èske ou konn poukisa manman w toujou avèk yon doulè, yon, pafwa yo di w yon fredi? Èske ou konn poukisa? Ou gen dwa pa konnen. Èske ou konn poukisa manman w toujou ap leve katrè di maten avèk bout sak chabon sou tèt li nan Madan Sara? Èske ou konn poukisa manman w toujou avèk bonm te ap leve? Èske ou konn poukisa? A, jounen jodi a pou w pa respekte èt sa a, pou w pa respekte moun sa a. Pandansetan, yon kay ki san manman pa gen poto mitan. Manman w nan nenpòt sitiyasyon ke w wè manman w ye, ou sipoze respekte l, rann li, se pa rann non, fè tout sa ke w kapab fè pou w fè pou manman w. Moman sa a, anpil moun, dlo nan je, tristès, ke m konnen kòman sitiyasyon an ye. Se yon sitiyasyon ki vrèman ineksplikab, ki vrèman tèrib, ki vrèman ke w pa ka konprann, ke w pa ka fin eksplike l. Men, ou sipoze di, aprè ke ou fin fè tout bagay sa, ou fin fè tout panse sa yo, ou di, elas, epi ou di, ann kontinye lavi. Ke m konnen se chak ane ke w ap toujou sonje sa, pafwa sitiyasyon an, pafwa ou gen dwa rete kote yon moun, l ap maltrete w, ou sonje ansanm avèk yon pòv manman ke ou te genyen. Gen yon bagay moun yo te konn itilize lontan, men de nos jours yo pa vrèman itilize li. Moun yo te toujou konn itilize yon pwovèb ki di, se lè pa itil pa la, w ap wè kisa pa itil te itil. Pafwa ou gen dwa gen yon manman ki la, ou gen yon pitit, ou jis leve, a m ap vini, m pral tèl kote, ou kite l nan men manman an. Men le jou ou pa gen manman sa ankò, ou pa ka fè sa. Ou oblije rete esklav pitit lan pou lè ke ou ka gen yon moun ki vini pou ede w ansanm avèk li. Respekte manman w, renmen manman w. Gen moun ki ap mete manman yo sou stati yo moman sa, men ki pa respekte manman yo, ki ap bat manman yo swa a bouch yo oubyen a nenpòt sa l ye a. Ann gade ti videyo sa ansanm avèk mwen, m ap retounen touswit avèk nou. Sa an dirèk. Epi yo ka di w konn bat. Ou pap lage bra. Bon e to nan tèt mwen wap bay, ou konnen m malad nan tèt mwen. Ou malad nan tèt. Fout banm kou nan tèt mwen. Ou malad nan tèt. Oh, epi yo ka di w fout konn bat. Pa fout rele fout nan tèt mwen. Rele fout nan figi. Pa fout rele fout. An dirèk. Everybody people. Reyèlman nou wè l? Gade kòman yon pitit kanpe anfas yon manman pou ap pale ansanm avèk li nan yon eta parèy konsa. Nan yon kondisyon konsa. Ke l pa pè menm. Si se ou menm, kisa w t ap fè pitit sa a? Pale. Ou menm ki yon gason, kisa w t ap fè pitit sa a? Ou menm ki se yon manman, kisa w t ap fè? Oubyen ou menm ki poko yon manman, ki poko yon papa kèlkonk, kisa w t ap fè pitit sa a? Èske l byen reyaji? Èske l mal reyaji? Manman an ba w tete pandan 18 mwa, pote w nan vant pandan 9 mwa, li èd ou pou jiskaske kote w wè w ye a. Epi pou w kanpe anfas yon manman pou w pa respekte l konsa. M ka konprann manman w pòv, manman w rich, men nou tout, nou se manman. Nou, yo tout, yo chire zantray yo pou yo bay lavi menm jan. Pandansetan gen anpil nan moman sa ki ta renmen valorize pa yo a men ki pa gen chans. Mèsi paske w te asepte swiv videyo sa. Mwen swete si ke ou pat konn valorize manman w, si w pat renmen manman w, si ke ou te konn pran manman w a ògèy, si ke ou te konn reponn manman w a lògèy, pa fè sa. Fè tout sa manman w mande pou fè a kè kontan e benediksyon an ap vin jwenn ou an abondans. Mèsi paske w te dakò swiv mwen, n ap kontre nan yon lòt videyo. Bòn fèt avèk tout manman. Manman rich, manman pòv, nou tout nou se manman. Kontinye konbat ansanm avèk lavi a.